Mezanmi, nou konnen tout moun konsantre anndan kay ou, konsantre andidan kay, stress anvayi w, ou pa ka soti. E 3 mwa w gen la andidan kay. M vle met yon ti lajwa. Èske gen moun ki la? Èske n ap gade mwen la? Bon, m vle bay yon ti blag. Ti blag sa m vle bay la, se yon blag. Si w gen 17 an, w pa ka tande. Se timoun 1 an ki ka tande blag sa. Si timoun nan gen 1 an, 2 zan, li nan men manman l, li ka tande blag sa. Men si w gen 17 an, 18, 20, 30, 40, blag sa pa pou granmoun, se pou timoun. Men si gen yon timoun la tou, fè l soti paske blag sa pa pou timoun. Timoun 17 an pa ka tande l. M sonje yon lè, pandan m te rete nan yon katye epi gon manman ki gon ti pitit. Men nou konnen pitit fi, timoun, pitit fi diferan de ti gason. Ti pit la rive yon lè, epi ou konnen timoun. 7 an, 8 an, 9 an, lè rive sou 10 an. Kisa m di souple, 10 an. Lè li gen 10 an, li rive yon lè li di, manmi, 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 m gon seri de bagay k ap grate m, kisa yo ye? Manman di, ma fille, se pay bale. An demen, si Dye vle, li leve ankò, li rete konsa, li di, manmi, m santi devan kòmanse grate. Lè manman di, ay pitit, kite m an repo. Èske m pa te di w se pay bale? Bon, li di, enben manmi, manmi, mennen m kay doktè pou rache pay bale sa yo, paske mwen menm yo grate m twòp, m pa ka sipòte, manmi. Manman di, pran devan. Byen bonè yo leve, yo kay doktè a. Lè rive kay doktè a, doktè a di, ti pitit, kisa w gen, ki van k mennen w la a? Pa mande m koze. Ti pitit la di, bon dòk, e se yon seri de bagay ki nan kò m, anba bra m, manman m di se pay bale yo ye, m vini pou ka rache pay bale yo pou mwen. Doktè a di, ti pitit, chita la, m wè w pa gen pyès pwoblèm, ou an sante, ou pa ka vin la pou di w gen pwoblèm lopital pou w vin rache pay bale. Bon mwen menm m pral moutre w pay bale m gen mwen menm m pa rache yo. Doktè a sèlman desann kanson li, ti pitit la fè hay kot li kouri. Lè rive deyò a li di, manmi, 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 doktè a moutre m pay bale gen pa rache yo manmi, menm bra bale a kanpe byen rèd manmi.